Bonjou, bonswa Facebook. Se yon plezi ankò pou nou pase lakay ou la fwa sa. Se pa pou ribrik Ti koze bat bouch lan, men plito se pou anonse w e se pou remèsye w tou pou pasyans ou, pou devouman w, pou konfyans ke ou fè nou. Paske ban m di n sa, a chak fwa ou rete ou fè inèdtan, w ap tande n, ou pataje videyo nou yo, e ou like oubyen ou kòmante, se paske gen yon minimòm de konfyans, donk ou fè nou, nou menm tou, nou sipoze dwe w sa n ta ap rele, donk, resipwosite a. Se poutèt sa, nou pase la jodi a pou nou di w mèsi. Mèsi pou konfyans ou mete nan nou. Mèsi paske w chwazi nou pou konseye w. Mèsi paske ou pa desi de nou e nou menm tou nou pa desi de ou. Kidonk, n ap anonse w ribrik Ti Koze Bat Bouch la ki pase chak 3 jou sou Facebook la, li fè siksè. Li fè siksè sou paj lan. M wè l e m konprann. Donk, nan mwens ke yon jou, nou deja genyen pase de 1000 views. Sa vle di, li fè siksè. Nou pataje l, li mache. Donk, mwen menm sèlman pa t ap ka fè travay sa. Mwen menm sèlman twò piti. Se poutèt sa, chak jou m preche nou. M di nou, an nou eseye, men nan men, pou nou fè travay la. Donk, bay piti pa chich. Mwen menm, posiblite a m genyen se konseye w, ba w konsèy k ap bon pou demen, moutre w kòman pou w afwonte lavi, e tire lakay ou perèz, strès ou genyen, ou pè angaje w a lavi. Donk, nou vini jounen jodi a pou nou etire w, ede w etire bagay sa yo lakay ou si toutfwa ou vle. Konsa tou, nou pote bèl ide pou ou si w vle kreye biznis. Nou pote anpil ide, anpil konsèy pou ou, kòman pou ou eseye kreye, kòman pou ou entegre w. Donk, s on bèl emisyon. S on bèl ti koze k pase chak 3 jou sou paj sa. Ti koze ribrik bat bouch la. Nou pale de politik, nou pale de ekonomi, nou pale de sante e nou plis bay konsèy. Kounye a ou menm, ou pral di m, apre w fin tande videyo sa, kite yon kòmantè, kisa w plis renmen e kisa w pa renmen tou nan ti koze bat bouch. Paske mwen menm, m pa pafè, donk m fè erè, petèt gen bagay m pa t dwe di, m di, ou kapab jije. La, ou ban m yon kòmantè, mwen menm m ap korije paske m toujou di n sa, se ansanm pou ede m fè vi m, pou ede m konstwi tèt mwen, mwen menm m ap ede w konstwi tèt pa w. Bagay la se nan kole zepòl, se nan kole tèt, se youn ede lòt, se youn bay lòt men, se youn bay lòt bourad pou nou avanse. Sinon, m te di nou sa, mond sa s on mond ki pyeje anpil, n ap pran nan pyèj la. Anons lan jodi a se kisa l ye? M pase pou m anonse w. Ale sou YouTube kounyela, pandan w ap gade videyo sa a, w ap jwenn yon klike Koudèy sou lemond. Koudèy sou lemond. Chanèl YouTube pa m mwen kreye. Donk mwen kreye l pou ou, pou m kapab pote tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan, aktyalite espòtiv, aktyalite mizikal, aktyalite politik, aktyalite sante, tout bagay pou m pote pou ou sou chanèl la. Ou menm, kisa w gen pou fè? Ou gen kòm devwa, kòm sèvis pou rann mwen, silvouplè. Se sèlman ale sou YouTube la, tape non an, Koudèy sou lemond, epi abòne. Oubyen, ou pa menm bezwen al fè tout travay sa. Sèlman moute sou paj mwen, ou jwenn link lan, sèlman klike sou li, ou tou rive sou Facebook, abòne w, pataje, like, kite yon kòmantè, e answit, konsa konsa, travay la ap fèt. Donk, plis moun ap kapab touche. Paske, objektif nou, se touche anpil moun, se pote chanjman pou yon pakèt moun, se ede moun avanse avèk konsèy nou yo. Fòk mwen di w, apre live la, nou kòmanse ede anpil moun. Deja, nou konte sou ou. Nou swete ou konprann nou. Nou swete ou ede nou avanse avèk travay la. E nou menm nou bay tèt nou devwa, obligasyon pou nou travay pou ou. Se sa n te gen pou n di w. Nou p ap rete anpil. Nou renmen w anpil. Tchaw tchaw. Pa bliye dimanch 7 è boul ti koze bat bouch an dirèk dirèk sou Facebook la. Mèsi.